Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo jodi a se challenge lan ki kòmanse. Sa pral genyen 2 oubyen 2 semèn edmi kote mwen te pwomèt mwen gen yon challenge m ap vini ansanm avèk li pou tout ti zanmi m yo, tout fan mwen yo. Mwen gen challenge sa mwen t ap pote pou nou menm, pou moun ki ta vle pèdi pwa. Si toutfwa ou santi gwosè a twòp pou ou, ou ta vle diminye sou li menm, ou kapab fè challenge sa. Pa bliye, challenge sa, moun ki genyen l lan, l ap resevwa yon anvlòp nan men m, ok? Mwen p ap achte kado pou m bay moun nan, men moun sa l ap jwenn yon anvlòp k ap sòti nan men Queen Natirèl la. Moun sa l ap gen chans pou l achte sa li vle avèk kado sa. Ok, w ap gade sou tab mwen an, w ap wè tout sa w ap genyen bezwen pou kapab prepare yon ji. Ok, se yon ji natirèl nou pral prepare pou kapab pèdi gwosè. Gen anpil moun ki deja voye foto pou mwen, e si toutfwa ou menm ou poko voye foto pou mwen, ale sou Instagram kounya menm, tape sou Instagram Louloune Savoir, epi w ap wè tout foto m, w ap wè videyo m, tout sa. Gen anpil moun ki di konsa, èske w pa gwo? Non, mwen pa yon moun ki gwo, ni m pa yon moun ki mens ditou, ok? Mwen genyen gwosè nòmal mwen, se pa gwo mwen pa ka gwo. W ap bezwen anana, w ap bezwen sitwon, w ap bezwen jenjanm dous, w ap bezwen safran, sa nou rele turmeric la, w ap bezwen konkonb, w ap bezwen seleri, ok? W ap gade la, apre mwen fin kale anana a, gade videyo a byen pou w pa pèdi anyen ladan l. Mwen pran po anana a, mwen pral mete l bouyi nan prèske yon lit dlo, ok? W ap kite l bouyi pou 10 minit. M ap mete sa nou rele kanèl ladan l. Kanèl se youn, gen vant moun ou wè ki gwo, se gaz wi ki fè vant moun nan monte men wotè. Kanèl la li menm li pral ede w pou batay kont gaz. Kounye a la mwen mete po anana sou dife avèk kanèl la pou bouyi pou 10 minit. Pandan y ap bouyi epi mwen menm m ap rache rès engredyan yo ki se seleri, konkonb, anana epi sitwon. Pa bliye, pandan ke w ap fè challenge sa a, gen kèk bagay mwen vle pou fè pou mwen menm pou l kapab travay pou ou trè byen, ok? Nan 3 semèn, w ap wè w ap vin bèl tifi, bèl ti gason, w ap vin menm jan ansanm avèk Vanessa lè w mete ti rad ou sou ou pou w parèt byen bèl, ok? Pou l pran fòm kò w. Pandan w ap fè challenge sa, ou pa pran bagay gazez, ou pa nan sik ditou. Sik, se youn nan bagay ki fè moun pran gwosè rapid. Ou pa nan donut, ou pa nan sa nou rele cake ki se gato a, nou pa ladan l, ou pa nan bonbon ki dous, ou pa nan lèt ki dous, ou pa nan pran anyen ki dous. M ap mande w pou w pran anpil dlo e apre tou lè ke ou fin pran yon bèl vè maten avan ke ou manje, ou pran yon bèl vè nan ji sa a, m ap mande w pou ale nan lakou a, ou pa bezwen sòti nan lari, ou jis rete nan lakou a epi ou fè ti mache pou 10 a 15 minit. Mwen garanti w apre sa, w ap santi vant lan kòmanse gen yon manifestasyon k ap fèt ladan l. Apre, ou ka santi ou genyen bezwen pou w al fè nimewo 2, sa nou rele tata a. Se nan konsa, se pa tata, e w ap wè grès la li menm l ap pase. Ok? Se pa konsa w ap wè ou jis rete epi w wè grès la fonn, men se tata l ap fè w tata souvan, epi pou grès la li menm pou li boule. Mwen garanti w li travay a 100%, se youn nan bagay mwen fè yon fwa pa mwa, paske mwen pa vle pou m pèdi gwosè, mwen renmen gwosè mwen ye a. Ok? Si toutfwa ou enterese ou ta vle vin pèdi plis pwa, ou kapab fè l pou plis tan. Ok? Sa pral depan de ou menm. Gen moun yon semèn l ap wè konbyen kilo l ap pèdi, gen moun se sou 2, 3 semèn. Se sa k fè mwen bay challenge lan jiska 3 semèn. Ok? Pa bliye, mwen di w si ou potko voye foto pou mwen, ale sou Instagram kounya, nan ba de rechèch la, ekri Savoir Louloune epi w ap wè m. Nou tout konn vizaj mwen deja. Epi n ap wè mwen. Si ou poko abòne ansanm avèk mwen sou Instagram, ou kapab fè sa, ou kapab poze m kesyon epi m ap reponn ou. Apre 10 minit, e po anana mwen te mete bouyi a, li bon. Mwen kite l fè yon ti poze. pou l pa twò cho pou blender a. Malgre m konnen tout fwi yo mwen gen an, sa pral, li pral on jan kalme chalè a, men mwen te kite l poze avan ke mwen mete l nan blender a. Ou p ap mete lòt dlo pou blende l, ok? Se avèk dlo po anana a avèk kanèl la, se avè l w ap blende l. W ap blende l byen fen. Ou kapab bwè l avèk tout ma, sa pral depan de ou menm. Gen moun ki pa gen pwoblèm, mwen menm m pa pè, m pa pè remèd menm, menm, menm. Kèlkeswa remèd li a, mwen pa pè l ditou. Ok, mwen menm mwen bwè l ansanm avèk tout ma. Men si toutfwa ou gen pwoblèm ou p ap ka bwè l avèk ma, ou kapab koule l nan paswa, li pa yon pwoblèm. W ap pran yon tas maten avan w manje, w ap pran yon tas aswè avan w al dòmi. Pa bliye lè ou fin pran l, w ap fè 10 a 15 minit mache te mèt nan lakou lakay ou. Mwen garanti w, aprè m ap tann ou nan yon kòmantè oubyen nan inbox mwen pou voye montre m konbyen ke ou pèdi epi pou jwenn anvlòp la pou l al jwenn ou nan kèlkeswa peyi ke w ye a, mwen prè pou m fè transfè a voye ba ou. Mwen jis vle ede yon moun pèdi pwa. Aprè mwen fin blende l byen fen, mwen ajoute dlo sitwon an nou wè mwen te prije a, mwen ajoute l ladan l. Kounye a w ap gade la, w ap wè ji mwen, li prè pou l kapab sèvi, pou m kapab pran l. Ok. Mwen mete l nan 2 gwo boutèy, mwen fè yon bon kantite, ou kapab fè pou yon semèn, kenbe l nan frijidè. Li p ap gate. Aprè yon semèn, ou p ap ka pran l ankò. Aprè yon semèn, ou fè ankò pou lòt semèn nan. Ok, si w ap travay, ou se yon moun k ap travay tout tan ki pa gen tan, jou off la, ou kapab fè l mete la. Mwen garanti w ap vin bèl ti fi, bèl ti gason. Pa bliye abòne, pataje, kite kòmantè pou mwen, kèlkeswa kesyon ou genyen an, epi m ap reponn ou. Se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!.